Aprè Vinicius Junior pa rive ranpòte Ballon d'Or a, nan moman an la, depi se moun ki rele Rodri, ki rele Rodrygo, yo tout ap pran jouman sou rezo sosyo yo. Sepandan, Rodrigo Hernández Cascante, surnome Rodri, ki rive ranpòte Ballon d'Or sezon 2023-2024 la, pa menm gen kont rezo sosyo. Gen plizyè jounalis ki te vote. Nou pral kapab pataje kèk nan vòt yo avèk ou, lè sa ou kapab detèmine reyèlman èske l te gen vòt pa santiman ladan l oubyen l pa t genyen. E pa bò kote Samuel Eto'o, ansyen jwè ekip Barcelonèz la, li rive fè yon deklarasyon enkwayab kote l poze anpil kesyon e bagay sa fè anpil moun ap pale de li. Madam, mesye, m envite w chita. Yon lòt kote, les supporters de Valence préparent un chant déplacé sur Vinicius Junior et le Ballon d'Or pour le match contre le Real Madrid samedi prochain. Madam, mesye, m envite w chita. Mwen pral kapab ba w plis detay e pataje avèk ou lòt enfòmasyon. M ap raple w ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si ou poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Jan m te anonse w sa, madam, mesye, aprè Vinicius Junior pa rive ranpòte Ballon d'Or a, nan moman an la depi se moun ki rele Rodri, ki rele Rodrygo, yo tout ap pran jouman sou rezo sosyo yo. Ki kritè w bezwen pou ranpòte yon Ballon d'Or? Ou bezwen pèfòmans endividyèl, ou bezwen pèfòmans kolektiv, e ou bezwen fair play. Ki moun ki te konn vote pou Ballon d'Or a? Te gen antrenè, te gen kapitèn e te gen jounalis. Men pandan sezon sa, bagay la rive vire. Ebyen sèlman 100 jounalis avèk moun ki abitye pran Ballon d'Or yo. Men gen plizyè jwè ki ranpòte Ballon d'Or ki pa chwazi vote, rezon an se paske yo di vòt yo pa bay moun Ballon d'Or vrèman. Ebyen madam mesye, an nou kapab al wè moun k ap pran anpil jouman pou Rodri ki ranpòte Ballon d'Or a, sepandan se pa li. Nou kapab di gen Olivia Rodrigo, se yon chantez amerikèn. Ebyen dam sa, l ap pran pil jouman. Genyen Rodrigo Bentancur, jwè seleksyon irigweyèn nan, l ap pran pil jouman. Genyen Rodrigo De Paul, jwè ajanten an, ki sot chanpyon nan koup di mond lan. Ebyen l ap pran pil jouman sou rezo sosyo yo. E menm Rodrygo Goes, jwè Real Madrid la, koekipye Vinicius Junior, l ap pran pil jouman sou rezo sosyo yo. Kote anpil moun fè konnen, aprè pi vye balon dò yo te bay Cannavaro 2006, ebyen se balon dò sa ki pi pa bon ankò. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab al wè kèk vòt nan chak peyi jounalis yo te vote. N ap pran Albani, ebyen jounalis Albani an, li te vote Rodri, Lamine Yamal, Carvajal, Vinicius Junior an uityèm. Peyi Espay, jounalis la te vote Vinicius Junior, Rodri an dezyèm, Jude Bellingham an twazyèm. Itali, yo te vote Rodri, Vinicius Junior, Bellingham. Kwasi, yo vote Rodri, Carvajal, Lautaro Martinez. Nou kapab di nan peyi Ekwatè, yo vote Kroos, Vinicius Junior, Nico Williams. Nan peyi Gine Ekwatoryal, Vinicius Junior, Nico Williams, Rodri. Nan peyi Lachin, Rodri, Jude Bellingham, Vinicius Junior. Nan peyi Meksik, Vinicius Junior, Dani Carvajal, Rodri. Nan peyi Brezil, Vinicius Junior, Rodri, Jude Bellingham. Nan peyi Salvadò, Jude Bellingham, Haaland, Toni Kroos, Rodri an setyèm, Vinicius Junior pa menm nan top 10. Nan peyi Dayiti, jounalis Jean Pierre Etienne te vote Vinicius Junior, Jude Bellingham, Lautaro e l fè konnen Rodri te twouve l an katriyèm nan lis vòt li. Ann fè yon ti reflechi madam mesye. Nan lis vòt yo, gen jounalis ki mete Nico Williams an dezyèm, gen ki mete l an twazyèm. Kisa Nico Williams reyalize pou l te kapab an dezyèm? Oubyen pou l te kapab an twazyèm? Èske l pa gen santiman ladan l? Madam, mesye, èske Lautaro Martinez, Arjanten an, pa gen chif pou l ta twazyèm oubyen dezyèm oubyen premye nan kous balon dò a? Èske l ta dwe setyèm? Èske l pa gen chif pou l ta kapab ranpòte balon dò a? Èske Vinicius egalman pa gen chif pou l ta kapab ranpòte balon dò a? Nan chanpyona Liga li jwe 26 match, li enskri 15 bi e li delivre 6 pas desiziv. Nan Lig dè Chanpyon an, li jwe 10 match, li enskri 6 bi e li delivre 5 pas desiziv. Li rive chanpyon e li sòti kòm meyè jwè Lig dè Chanpyon an. Li chanpyon Liga. Nan Sipè Koup Despay, li jwe 2 match, li enskri 3 bi e li rive chanpyon. An gwo madam mesye, li jwe 39 match, li enskri 24 bi e li delivre 11 pas desiziv. Èske Rodri egalman pa gen chif pou l ranpòte balon dò a? Nan premye lig la li jwe 34 match, li enskri 8 bi. Li sakre chanpyon. Nan Lig dè chanpyon li jwe 8 match, li enskri yon bi. Nan FA Cup, li jwe 4 match. Nan koup di mond dè klèb, li jwe 2 match, li pa fè gòl, li sòti kòm meyè jwè. Li chanpyon Sipè Koup Dewop, kòm yn ti chyèl, li chanpyon koup dewop e li meyè jwè. An gwo l jwe 50 match, li enskri 9 bi, gen sit ki bay tou se 10. Men li delivre 14 pas desiziv. Pandan Rodri ranpòte balon dò a, enfòmasyon fè konnen se pou la premyè fwa sa fèt, Anndan kote seremoni ap fèt la, y ap rele Vinicius Junior. A leksteryè, y ap rele Vinicius Junior. E gen enfòmasyon ki ta fè kwè Pep Guardiola ta rele Carlo Ancelotti e dirijan Real Madrid yo pou l di yo pa ale nan seremoni an. Paske objè France Football e UEFA se imilye Real Madrid avèk envite l yo devan dè milye de spektatè. Bagay anpil moun pa kapab konprann, Rodri ap jwe anndan ekip Manchester City a. Kòman sa fè fèt? Men depi oparavan madam mesye, Pep Guardiola te deja fè konnen se jou a sèlman k rete pou Vinicius Junior ranpòte balon dò a. Samuel Eto'o Fils, entènasyonal kamerounè, li rive deklare madam mesye, Ce ballon d'or n'est plus crédible. Qui aurait cru aujourd'hui que Vinicius ne mériterait pas ce ballon d'or? Quelle injustice! Finalement, quels sont les critères pour remporter le ballon d'or? On me parle du caractère du joueur comme critère? Pardon hein? C'est le prix Nobel de la paix ou bien c'est le ballon d'or récompenser les performances du meilleur joueur d'une saison? Non au racisme. Madam, Mesye, les supporters de Valence préparent un chant déplacé sur Vinicius Junior et le ballon d'or pour le match contre le Real Madrid samedi prochain. Anpil moun estime ke se yon mechanste yo fè Vinicius Junior. Se rasis mesye yo rasis. Men Vinicius Junior deklare ke lap tounen 10 fwa plis madam mesye. Kesyon map poze madam mesye, eske UEFA oubyen France Football pa ta gen 4 balon dò poul ta va remèt a Ronaldinho Garucho, Robert Lewandowski, Erling Haaland e Vinicius Junior? Si yo ta pran desizyon lè pou yo ta va remèt yo, ki enpòtans sa ap gen selon ou menm? Ki enpak oubyen n kapab di l ap fè? Madam, mesye, m ap mande w rete konekte avèk paj la. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.